Mezanmi, men yon gwo nouvèl, sa vrèman tris. Vandredi 7 jiyè 2020 an, gen yon avyon de liy ki t ap transpòte plis de 190 moun. Ebyen, avyon sa a li kraze an 2 pandan li t ap ateri an katastwòf nan ayewopò Kozhikide nan eta Kerala nan zòn sid peyi End. Gen omwen 17 moun ki mouri selon lapolis lokal e genyen 15 lòt ki blese gravman. Se yon avyon konpayi Air India Express ki t ap sòti Dubai. Ebyen, li te sòti sou pis la, ta sanble se akoz lapli ki t ap tonbe nan peyi sa a pandan plizyè jou. Men yo pa remake okenn dife nan moman aksidan an. Yon depite afime ke toule 2 pilòt yo mouri nan aksidan sa a. Gen anpil moun ki ospitalize, men gen omwen 20 moun ki nan eta kritik. Selon yon medya Air India Express, yo pa t sinyale ke te genyen okenn dife nan moman avyon an t ap ateri. Avyon sa a te gen ladan 184 pasaje, 10 timoun piti, 2 pilòt e 5 manm ekipaj ki t ap travay nan kabin nan. Avyon sa a se te yonn nan 10 avyon ki t ap rapatriye nan semèn ki sot pase yo plizyè milye Endyen ki te bloke nan lòt peyi etranje nan moman pandemi an. Ebyen ann swiv yon ti videyo pou n wè kòman sa te ye nan moman aksidan sa.